Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou ki se 5 erè ke ou ka jwenn nan seri de gwo fim ke n ap gade souvan men nou pa janm remake. Premye a se Gladiator. Premye erè n ap jwenn nan fim nan se Gladiator. Nou konnen yon silend a gaz pa envante lontan sa. Nan yon sèn nan fim sa a, nou wè gen yon cha ki ap kouri nòmalman. Men sa vin rive, cha vin fè yon aksidan, epi ladann nou twouve yon silend a gaz, ki se yon gwo, gwo, gwo erè, men ou p ap remake vrèman vre, piske fim nan ap woule vit, toutan ou pa t ap poze pou veye, ou p ap janm wè yon erè konsa. Dezyèm erè a, nou jwenn li nan Spider-Man, n ap gade kote Peter dekouvri pouvwa, men li poko konnen kòman pou li jere pouvwa. Pi li antre nan chanm li, li rale yon boutèy, li kapte l nan men l. Te gen yon lanp ki pre yon pòt, li rale l, epi li tonbe pa dèyè l lan, li kraze. Epi nan sèn swivan, matant li vin frape pòt la pou l mande l sa k genyen, piske li tande yon bri. N ap gade lè Peter ap fèmen pòt lan, nou remake lanp lan tounen nan plas li kote l te ye a. Sa se yon gwo, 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 gwo erè. Twazyèm erè a nou jwenn li nan Dènye Samouray. N ap verifye ke de chwal yo k ap antre. Epi, n ap remake premye chwal lan, yon ti kras fache. Epi n ap swiv ke li voye yon pye, gen youn pami twoup lan ki pran yon kout pye. Imajine w si se te yon eslip, se te yon kalson ki te sou nèg sa a, kòman l t ap santi l? Piske sa se yon vrèman gwo erè. Katriyèm erè a, n ap jwenn li nan Transformers 4. N ap gade yon moun ki parèt pa aza, san l pa t la. N ap gade misye la, li menm, ansanm ak de blòk, li kache dèyè youn. Epi misye vin parèt tankou yon moun ki vini nan fiti a. Gade dèyè l la, li pa la. Epi la, li la. Poukisa nou panse yo fè l konsa? Pou mwen menm, se pou ka montre pouvwa wobo an. Wè misye l parèt, pa gen lòt moun. Epi misye vin parèt. Titanic. Nou anpil renmen fim Titanic la, nou konnen yon istwa vrè de yon bato ki te Titanic ki koule e ki tiye yon pakèt moun. An reyalite se yon bato, men nan fim nan se de bato ki monte fim nan. Ann fè yon ti analiz. Gade bato sa byen. Gade tout anndan bato an. Gade gri an. Gade tèt bato a, gade anndan bato a. Epi, nan yon lòt sèn, gade gri an, gade anndan bato a, gade tèt bato a. Mouvman an tèlman fèt rapid, pwodiktè a itilize yon bon sifas pou nou pa remake sa k ap fèt la. Men selon mwen menm, se de bato ki monte. Fim sa, li kapab plis toujou. Fè yon analiz ankò. Gade koulè anndan bato sa. Gade gri yo, gade tèt bato yo.